Hello everyone, welcome for a new video. Nan videyo jodi a nou pral anseye w 20 fraz ke Ameriken itilize lè l ap pale. Ok, nou espere ke ou renmen videyo a e pataje l avèk yon zanmi. Let's get started. Ok, as I told you, jan ke m te di nou an, nou pral anseye w 20 useful sentences. Ok, 20 useful sentences. 20 fraz ki trè itil ke Ameriken itilize chak jou lè l ap pale. The first one is, I apologize. Kisa I apologize vle di? I apologize vle di mwen eskize m, ok, mwen mande padon. Ok, I apologize. Apologize. Tande pwononsyasyon an byen. Mwen eskize m. Have you seen it? Have you seen it? Èske w te wè l? Have you seen it? Èske ou te wè l? I was held up at work. Yo te kenbe m nan travay la. Ok? Yo te kenbe m nan travay la. Kòman m ap di sa an anglè? I was held up at work. Ok? I was held up at work. Yo te kenbe m nan travay la. Ok? Will you come? Èske w ap vini? Ok? Èske w ap vini? Will you come? W ap vini? I had forgotten. Mwen te bliye. Ok? I had forgotten. Mwen te bliye. Ok? I have other plans. Mwen gen lòt pwojè. Ok? I have other plans. Ok? I have other plans. Mwen gen lòt pwojè. Ok? How do you see that? How do you see that? Kòman ou konprann sa? Ok? Kòman ou wè sa? Kòman ou konprann sa? How do you see that? Kòman ou wè sa? Kòman ou konprann sa? You will find it. W ap jwenn li, ok? W ap jwenn li. Pa enkyete, w ap twouve l, ok? You will find it. You will find it. W ap twouve l, w ap jwenn li. Do you need it? Èske w bezwen l? Do you need it? Do you need it? Èske w bezwen l? Don't leave me alone. Pa kite m sèl, pa kite m pou kò m, ok? Don't leave me alone. Pa kite m pou kò m. Pa kite m sèl. Mwen panse ou deja pataje videyo a paske n ap anseye w e nou espere ke ou pataje videyo a avèk yon lòt. Lè ou rive sou jan de videyo sa yo, ou sipoze pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, paske konesans se pouvwa. Nan moman n ap pale la, anglè se yon lang ki trè itil. Ok, chak grenn mo anglè ou di, se kòb w ap fè. N ap kontinye. Let's keep on. Of course. Kisa of course vle di? Sa vle di bien sûr. Ok? Bien sûr. Of course. Bien sûr. Unfortunately. Unfortunately vle di malerezman. Ok? Malerezman. Unfortunately. Malerezman. I need water. Mwen bezwen dlo. Ok? Mwen bezwen dlo. I need water. I need water. Mwen bezwen dlo. That book is mine. That book is mine. Liv sa se pou mwen. Ok? Liv sa se pou mwen. That book is mine. I failed an exam. Mwen echwe nan egzamen an. Oubyen mwen pa pase nan egzamen an, non. I failed an exam. Mwen pa pase nan egzamen an. Why are you sad? Kisa k fè w tris? Poukisa w tris? Why are you sad? Poukisa w tris? I am doing well. Mwen byen, tout bagay anfòm pou mwen. Tout bagay anfòm pou mwen. I am doing well. We are late. Nou an reta. Ok? We are late. Nou an reta. Thank you very much. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Thank you very much. Ou menm ki pataje videyo sa, mèsi anpil. Thank you very much. It won't be difficult. Se pa difisil pou pataje videyo a. Se pa difisil. It won't be difficult. Se pa difisil. Bon, m panse ou te vrèman apresye videyo a paske nou pran le swen pou nou ede w amelyore konesans ou nan anglè. Jan ke m te di sa deja, se pataje videyo nou yo avèk yon fanmi, avèk yon zanmi, pou plis moun kapab touche de videyo. Ok, pa bliye non pa m se Teacher Victor, nou la pou n sèvi w. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Ciao!